Tande zanmi, menm jan w joure manman m, se pa betiz m pa konn di, se pa kreyòl m pa konn pale. Men m pa pral di betiz, paske sa pa pral pote okenn solisyon. Se pa sa k pral ban nou lanmè bò Site Solèy. Se pa sa k pral ban nou bèl bilding. Se pa sa k pral kreye travay. Se pa sa k pral kreye richès. Ou konprann sa m ap di w? Se pa sa k pral fè nou ekspòte plis fwi, plis legim. Èske w konprann? Lè w joure manman m, li pa sèvi anyen, se pa yon solisyon w pote. W ap pale de milat adwat, milat agoch. Sa milat la vle di? Kisa l ye? Nou tout se Ayisyen. Ou pa pi Ayisyen ke mwen, nèboule m. Tonnè boule m, ou pa fout pi Ayisyen ke mwen. Mwen konnen, e m konprann poukisa w rayi m. Paske si m te nan pozisyon w, m t ap rayi m tou. Paske mwen menm mwen fèt nan yon sistèm, wi ke m benefisye ladan l, men se fèt m fèt ladan l. Èske w ka fèt epi w chwazi kote w pral fèt? Non, m fèt ladan l, m fèt ladan l. Men, ofiranemezi ke w grandi, ou reyalize ke mwen pa dakò sistèm sa. Wi m fèt ladan l. Wi sistèm sa pi bon ke mwen, pou mwen ke pou ou. Men sa pa vle di mwen menm m pa ta renmen chanje sistèm lan. M rive a yon laj kote m konprann, m gen lespri, m di kyèt, sa anraje, bagay la pa ka ret konsa. Kisa n ka fè jodi an? Epi gen yon grenn solisyon, se met tèt ansanm. Pa gen afè de milat, de nèg anwo, nèg anba, moun nwa, non. Se nou tout ki pou met. Konbyen milat ou wè nan gouvènman an? Who are the decision makers? Konbyen milat ou wè nan gouvènman an? Ou konprann sa m ap di w? Se met tèt pou n met tèt ansanm, frè. Stop hating. Si nou kontinye, e m konprann poukisa w rayi m wi, se pa fòt ou. Ou konn poukisa? Paske politisyen yo pa rete yo fè lekòl pou ka konprann sa m ap di a. Ou konn, yo pa fè lekòl. Sa vle di ou menm ou pa ka al lekòl pou konprann. Epi, w ap pede vote menm politisyen kaka a. Paske yo pa fè lekòl pou ou menm ou ka konprann, pou konn kiyès pou vote. Ou konprann? Milat pa pwoblèm lan. Gen milat ki dan pwoblèm lan. Menm jan gen moun nwa ki nan pwoblèm lan. Menm jan se nou tout Ayisyen ki dan menm kaka a. Nou tout, nou gon grenn pwen an komen. Nou se Ayisyen e nou vle peyi a chanje e nou renmen peyi an. Kisa pou n fè? Met tèt ansanm, chanje ide, gad kisa nou ka fè pou n gon sistèm ki egal pou tout moun. That's it.